Al mwen nan misyon, mezanmi. M ap prepare sa yo la pou m ba li pou l ale. Jan nèg sa manje anpil. M pa konnen èske sa yo ap bon, sa yo ap sifi pou l al nan misyon. Nan misyon konsa, ou menm ou fin peye kòb ou al nan misyon, w ap goumen aba ka priye veye, epi menm manje w pa jwenn. M ap fè l pwopozisyon de sa yo, m pa konn kiyès l ap chwazi. Bon, mwen menm si se te mwen, a ti, e ti plat sa m ta prale pou m manje wi. Sa twò frajil papa. M chwazi de sa yo pou li, l ap pran youn ladan yo. M pa konn kiyès l ap pran de de sa yo. M pran kiyè pou li. Ak yon kiyè, yon fouchèt. M pa nan kouto. Moun nan misyon pa pral pèdi tan manje a kouto. Paske yo pral pèdi tan fè bagay sa. M pap manje a kouto. Pou la sosyete, m ap pran fouchèt. M oblije. Oblije. M pran kiyè, yon fouchèt. Poutèt sosyete. Men m pa nan kouto. Se lè moun sa yo nan misyon konsa, yo tankou poul ki mare pou fè bwa. Yo pral pèdi tan yo al ale al manje a fouchèt. Yo pa fè bagay sa. Sa pou. Se la m pran an, ok. Mwen kite tèt sa. Sa m ap ba l ankò la pou l al nan misyon. Fòk li gen boutèy pou bwè dlo pa li, m ta ba l sa. Fò m ba l yon gwo. M ap fè l pwopozisyon de sa yo. M pa kwè nèg sa ta anraje pou l ta dakò sa yo. M ap pran yon gode a tou. M ap ba l yon gode. M ap ba l yon gode. Ki gode m ta ba l la? M pa ka. Ki gode m ta ba l la tou sa? M pa ka ba l po a. P ap gen espas, malèt la twò piti. A yon gwo malèt li te vle pou l ale wi. M ap ba l sa mwen menm. Li pa ka di li twò piti. Sa se pwopozisyon pou mesye a al nan misyon. Sa m manke ankò? M met pen pou li deja, m met tout bagay. Ki bagay m manke? Sa m manke, sa m manke? M pral kòmanse met sa yo la pou m mete nan malèt li. M pa konnen, m ap ba l de galon. L ap pran nan tout sa yo. M pa konnen. L a chwazi, l a o chwa. Dat sa moun pral nan misyon, mwen pa pral ankò papa. M pa prale. M met al pou kò l. Met sa pou li. Bon, malèt la twò piti, mezanmi. Gwosè bòl sa ki bò m pral mete? M ap tann li vini pou l di mwen apre de sa yo, kiyès l ap pran. Mete malèt lan la. Kounye a l ap di m antre de sa yo, kiyès l ap pran. Oh, m panse w fin met rad wi. Non, non, cheri, di m. M te pran de sa yo, m pa konn kiyès w ap chwazi antre de yo. Sa m ap pran cheri. Oh, sa, li p ap kenbe nan malèt la, li p ap kabe. Pran sa pito. Ah, ok, dakò. Mete kiyè, ou mete tout bagay? Dakò. Ou konnen menm si moun misyon manje anpil, men antre de sa yo, kiyès w ap kenbe? E pou m bwè dlo sa pou m ta met ti dlo m lajounen pou m bwè, e sa pou m ta pran? Non, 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 non. Ti piti sa pou pran. Ok. Ou fin ranje tout bagay ou yo? Tout bagay yo ranje. M wè malèt la ou te gentan ranje pou mwen, tout bagay ladann? Tout bagay ladann. Ebyen. Met pen, met tout bagay. Ebyen ok cheri. Ok, rès la w ap mete l nan malèt la. Dakò, ou mèt sòti a sa. Ebyen dakò. Mwen m pa pral ankò. Dakò cheri. Oh! Bon madanm mwen gen mesi. Meni fout. Se jan m te gen yon ti fanm m t ap fimen nan legliz la la mesye. Mwen se madanm mwen ta pral nan misyon an, men l pa pral ankò. Men deja bon. Hey! Men li pa deja bon. Ouf! Mwen se madanm mwen ta pral nan misyon an, li pa ale non. Bon, lè a fin rive sou mwen la. Se ti fanm sa m deja wè sou li. Bèl de 3 jou deyò. Madanm mwen pa ale. Ti fanm nan te poze m kesyon, li te gentan mande m si madanm mwen al nan misyon an, kisa m ap fè? M te di pa gen pwoblèm, madanm mwen pa prale non. Madanm mwen pa prale. Madanm mwen pa fout ale ankò. Madanm mwen pa ale, madanm mwen pa ale. Deja bon. Yon ti grenn fidèl nan legliz la, mesye. Sa pase anba m. Deja pase anba m. Ok. Madanm mwen pa nan misyon ankò mesye, m byen kontan. Byen kontan l pa ale ankò. E si m t ale la, m pa wè ki fason m ta pral fè la. M byen kontan l pa ale la. Madanm mwen lage m pou kòm nan misyon an mesye. Ok. Ok cheri. Gadon fanm mesye. Gadon bon fanm. Bagay m t ap chèche anlè m jwenn atè. Ok. Wi, cheri, ou bliye paspò a. Ah, ok, cheri, mèsi. Ou bliye l. E, ou wè sa? Sa se yon ti konprime m t achte nan famasi a pou ou. L ap ede w anpil. Sitou nan somèy ou, avèk tou, li bon pou pati mis ou yo, ou konprann? Epi li amelyore sante ou. Epi tou, li bon pou pèfòmans seksyèl ou. Kòman sa, cheri? Wi, l ap ede w. Ou konnen, lachè è fèb. Ou pral nan misyon, ou pa konn kisa k ka rive. Ebyen, ok, dou. Epi, ou gen pou sizanka. Ebyen, dakò, cheri. Dakò. Ok, cheri? Mèsi. Bye. Oh, pèfòmans seksyèl. Sa k pèfòmans seksyèl la? Antouka, gad madanm mwen gen mesye. Mèsi bokou, pèfòmans seksyèl. Dakò, mèsi anpil. Wi, cheri. Sa k Gade, m pot sa pou plis prekosyon toujou. Ou konnen, lè nan misyon w prale, lachè è fèb. Kenbe sa nan pòch ou tout kote w pase. Kenbe sa la. Tande? Ok, cheri. M ale wi, bebe. Mèsi, bebe. Bye bye. Oh, oh. Gade pwoblèm mesye. Hey, gade yon fanm m genyen. Li pote grenn ban mwen. Li pote kapòt pou mwen. Oh, oh. Gade yon madanm mwen genyen. Mèsi Jezi. Antouka, se li k ban mwen. Cheri. Hein? Sa pase? Sa gen? Ou konnen cheri. Eh. Sa pase, sa pou fè yo? Lachè è fèb. Oh, sa vle di. Oh, men ni fout. Woy, mwen pral nan misyon ankò. Mwen rete papa, mwen pral nan misyon ankò. Woy. Hello guys. Nan lari, premye jou sòti mwen la jodi a la. Pa bliye abòne avèk chanèl la. Ou pap regrèt. M pwomèt ou sa, ou pap regrèt. Abòne w. Ciao! Ou menm ki poko abòne ak chanèl la, m konseye w fè sa kounya ok, ou pap regrèt.